Menm sa ki pral mete la. Flight la kòmanse. Nimewo pa nou se ki sa ye? Hein? I9? Oh, tout moun sa yo la nou prale wi. Enben antre n ap antre la wi. Ann ale non. N ap kite moun yo fon fin antre. Nou gentan nan wout nou prale. Sòlda yo. Mèsi, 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 mèsi. Yes, American Airlines of course. Paske nou pa monte lòt avyon. Nou pa pran nenpòt malpwòpte, nou pa monte nenpòt avyon. Tikè m pa ka bon mache. And the last minute ticket. Last minute ticket. Costs a lot of money. That's really expensive. Gade yon liy moun k ap. Christina, sa moun ap fè Dallas, Texas pou gon avyon full konsa? Because it's only Se la ki they have a connection fa. Ann antre Christina pou nou chita. Ah. Ki nimewo nou ye? Yes. Oh. We have plenty time. Ann fè ti chita. Ok. Sa se pa Ayiti. Yo p ap kidnape nou prale. Lè m di m vle al yon kote, pa ale m pa ka ale. Non, m kapab. M pral ede, m pral fè tout sa m kapab. M pa konnen si se yon Airbnb m ap pran. M gentan gen otèl mwen book, ke mennaj mwen book pou mwen. Men m pa konnen. Sa k pa gen mennaj, tiye tèt yo. Kounye a la. Airbnb mennaj li book pou li. Kounye a la, nan lajan moun ap depanse la. Kounye a, kote moun ta bezwen moun pou ap vin voye ti bouda monnen pou ap pale tenten. Mwen mesye masisi ki nan ki peyi a. Ap vin monte anba live. Kote glas la? It's right here. You want it? No, no, hold it because n ap kite moun sa. Wè tout moun k ap monte avyon. E pa ti avyon non, li. Non, men moun sa e blan yo, yo pa pral dèyè moun nwa, non. Yo pa ret sou nou. Yo pa pral dèyè moun nwa, cheri. Men nou menm nou pral regle yon bagay, yon èv imanitè, cheri. N ap salye Let's Go Green. N ap salye NJ Peace. Nou di l mèsi, se li menm ki patwone vwayaj sa a, Let's Go Green. Ou menm ki bezwen fè window and back nan moman siklòn nan. Mèsi, Dolce. Mèsi, mèsi, mèsi. N ap kite tout fin pase. Ah wi, mwen pa pral pou m bay tèt mwen, non. Egzakteman. So sa n ap fè, n ap chita. N ap fè yon ti chita tann yo fini, n a rantre dèyè. Ah wi, paske nou pral ede. Enben, nou ka kòmanse manje. M grangou. Oh, manje, manje. Ou wè valè moun ki pral nan avyon sa? Anpil moun nan avyon, man. Do I give you the ice? Yeah, you have the ice. I thought you to carry it for me. Amélie. Okay, you make me sick. Pa gen fo. Let's Go Green pa gen fo. 954 556 04 44. E sa se nimewo telefòn Let's Go Green. Yes, se sa l ye, pa gen manti nan sa. Men. Eh ben, ok. Non. Mwen pa manje, non, m ap manje jis lè m chita nan avyon. Ou menm? Ou menm manje w la. E vre? Sa se pa w la. Enben pran, pran lòt lan. Ti moun yo gaye. Ti moun. Enben pou. Anben, e pa de moun k ap ale. Yo gen moun k ap tann wi. An fè tout sa m konnen pou m ede. Sa m renmen fè a, sa m abitye fè, sa m konn fè deja. An mwen sa moun sa yo di la anba live mwen an. E ban mwen sa yo di la. E ban mwen sa yo di. Kote ti medam mwen yo, kote ekip mwen yo, kote medam mwen yo. Ban mwen sa yo di la. Sa moun sa di la. Chachou cheri pridan, ok. M pote mask pou moun yo tou. Nou pral achte bagay lè nou rive Texas, mwen menm ak Christina. Ou gen rezon di e nan airport la anndan w ap manje. M twòp difikilte. Timoun grangou. M pap ka enjoy manje a vre non. Men ouvri pwen. Manje nan avyon lè m chita. Ay non. Pase mizè pou manje, m pa kapab. Men moun ki pral nan avyon, tout moun sa yo ap monte. Tout moun sa yo ap antre anndan avyon. Tèt chaje. Tèt chaje. Tèt chaje. Nou prale. Mèsi anpil. Mèsi anpil ak de twa zanmi ki fè ki fè de twa zanmi zuzu m, zanmi m, afè pa m, sa k ban m 200, sa k fè m kado 300. Li pa, li pon 6. Li pon 6 moun m di mèsi. M ap depanse twòp kòb pou m lwe venn nan pou m monte, pou m boule gaz, pou m mete bagay. Epi lè fini ankò, lè m ap desann ankò menm jan, 21 èdtan. E fò ba moun yo manje anndan venn nan. M pa konn konbyen moun. M pa konn si se, si gen nan yo ki gen dwa prale New York. M poko konn sa m pral fè. M pral, m pa konn kisa m ap fè, kòman m ap fè l. M te oblije retounen venn nan. Se zen silvouplè. Christina k ap danse. Christina k ap danse wi pou TikTok. Pou TikTok. Fatige. Yes, apre sa m ap prale la. M te dwe rive. M ap anba demen, m ap anba dimanch. M ap anba ankò. Fò m al pran machin. M gade m wè kote rent a car ki ban m pick up li, machin mwen. Machin pou m ale nan plas la. M pa konn si se yon Airbnb pou m ta lwe. Si m gen manje, si m gen moun m bezwen penyen, moun ki bezwen bagay yo, si m achte shampoo, rense, m poko konnen. Paske se anba m ap achte kèk bagay, paske m pa ka pote twòp bagay nan malèt mwen. M ap travay. Sa m renmen fè anpil la m pral fè la. M renmen bay. Yes, m renmen bay. Yes, m renmen bay. Se sa. N ap just bezwen boarding pass la, Chris. Nou pa bezwen bay ID ankò. Mezanmi, se kounya gen moun wi, Chris. Enben, se yon bo ri li ye. Yes, m ap salye 1500 moun, mèsi. Mwen di mèsi a Arly Larivière. Mwen di mèsi a Let's Go Green. Oh my God, Let's Go Green ede m anpil, pil, pil. Anpil, anpil. M retounen venn nan, yo chaje l pou venn nan li te lwe a. Li zèl mwen kòb, li di pou m ka lwe venn anba a. Li di li zèl mwen kòb, li pa vle m pou nou pa, m pa gen kòb. Bondye va beni w, Natacha, se yon zèv imanitè ou pral fè. Li zèl mwen enough kòb pou m ka, si m bezwen, pou m ta achte yon ti bagay cho, li di men sa kenbe nan men w. Paske ou pral de, mèsi, Let's Go Green, 954 556 04 44. Mwen di mèsi a G-Epice ki fè deplasman avè m, ki deplase avè m. NG Epice 786 612 43 93 ki deplase avè m. Mwen di mèsi avèk lòt ekip ki nan wout la. Nou ta pral a 5 moun men w konnen. Nou ale nou 4. 2 nan wout, 2 pè avyon, 2 renmen avyon. Mèsi, mèsi, mèsi anpil, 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 anpil. 2 pè avyon, 2 renmen avyon. Rive m rive Dallas, Texas, m ap fè pwomosyon, paske nou konnen konsa m ye. M pa bezwen konnen sa m pral regle, pwomosyon moun nan, kote m ye baton. Mèsi, epi m ap kontinye travay. Vye mesye lèd la ki toujou pase vye krèm li te ap pase bay sè, li gentan ap pale tenten anba live mwen. Vye mesye ki rele Alix la. E bon pou ou ba ou te di krèm nan retire bouton. E bon. Ou retire bouton. Stupid la. Sa l gentan di sou la. Ou manman ou bezwen vole, oubyen ki bagay, m di. Epi l pa al vole. M di mesye sa son mesye espire li ye pito m pa reponn li. Masisi e bèt ki egoyis wi, se pwoblèm sa masisi genyen. Gen yon moun ki di m premye fwa m kòmante. Chach ouvraj lan deja reyisi mèsi cheri. M fout rele, m peye yon chofè desann yo. Ansanm avèk lòt moun yo. Paske lòt moun yo pa konn wout la, moun chofè sa yo, daprè jan m tande wout la, lè fini yo mande pou yo fè corona test. Tout sa enpòtan, ou konprann? Oh, yo mande pou yo fè corona test. M ap fout fè l byen. M ap fout fè l. M ap fout fè l. Mède m. M ap fout fè l. M ap fout lwe yon bis ak tout chofè ki konn wout la. Soti nan peyi Delry yo Texas, si w pèdi cheri pou ap desann mete gaz, ou ka fè 15 jou nan wout. Mèsi, mwen bat gwo bravo pou Let's Go Green. Mèsi, mèsi NG Epice. Oh my God. Mèsi avèk de twa zuzu m ki fè de twa zuzu moun close mwen, fanmi m ki jere m. Mwen di yo mèsi. Yo konnen m renmen sa. Pandan se tan m gen joujou. M gen up to date cargo shipping men m gon dal bagay ki pou ale la. Ki pou ale Grandans al jwenn Ti Joe. M ban nou zèl joujou a deja. 954 e pou nou jere joujou pou mwen. Pou bagay yo, pou m ba l bagay yo, li di m mèkredi dènye delè. Bagay yo tonbe djak sou djak. Nou prale? Ann ale non. Tout pil moun yo gentan monte avyon mesye. Nou menm nou an dènye, Chris? Nou an dènye nan liy nan. Ban mwen si m jwenn papye m nan. Kot boarding pass mwen bon m fout rete. Mwen rete, mwen rete, mwen rete. Rete sou blòf wi. Nan airport la, yo pap ka di l paske yo konnen yo pa tap kite m rive la. Dènye, tout sekirite sa m pase la pou m ta sou blòf. Enben yo m ap fè plezi oubyen gon bagay m ap fè wè? Se yon èd imanitè, yon bagay ke m fè tout tan anba live mwen m ap fè. Tu as pris ton café? Ou fini? Kanpe nan liy nan. Anmwey. Zen silvouplè. It's like a full flight. It's a full flight. It's not a like. It's a full flight. Dallas, Texas, on time. Yo gentan mete on time. It's a full flight. Merci mes amours, merci mes chéris. M gen zuzu m yo. Wi se sa m te fè wi. Mezanmi fon ti tèt foto pou mwen. Kote zuzu m yo? 1600 prèske 1700 moun. Fè ti tèt foto a pou mwen. Ranje kò pitit. M ap di mèsi a Let's Go Green. Tout moun bay shout out to Let's Go Green pou mwen 954. Nou se livre Christina gade depans. 954 556 04 44. Fò gen moun nan lavi a wi. E pa kite tout afè w pou al pou akonpaye m. Ah bon, men ap mache ranmase malèt. Fly, depi w wè sa, fly la full anpil. Dallas, Texas. M pral montre yo kote m ap antre nan gate la ki make Dallas la. Ou konnen je yo dry? Yo ka kanpe yo di. Yo pa rive Dallas. E pa la nou prale vre nan afè nou. Genlè se lè nou rive demen si Dye vle nan kanp Rio a. Epi y ap fè, oh e pa andeyò. M konnen sa make li. Non, lè m rive Texas m ap live ankò. Lè m rive Texas m ap live. Cha please. Ban mwen sa moun sa di la. Nan ti tèt afè m nan. Nan ti tèt live mwen an. Merci chérie. Final boarding call all passengers going on an American Airlines flight 1429 to Dallas. All passengers in conference Merci. C, please proceed to gate B9. Final call. Final boarding call, all passengers going on an American Airlines flight 1429 to Dallas. All passengers in conference C, please proceed to gate B9. Mezanmi men li wi, Dallas, Texas. Dallas, se pa ti kè m nan make l. Dallas, Texas. Dallas, chéri. Ti tèt Dallas the best. Wi, yo pral make la tou, Dallas. I'm not gonna turn no TV and put up. Oh, you don't have mask? Thank you. I have mask. You have to have your mask, funny. You can't go on the plane without the mask on. Stupid. She look funny. She's funny. You don't have Not a me. seat, honey. Okay, that's it. Okay, You need to that's get a it. seat. Just Yeah. wait over there. Yeah, you don't have a seat. Hold on. You need a seat. I got a seat. No, you don't have a seat. That's Dallas to Delaware. Oh, wait over Oh, there. okay. So this one is from Dallas to Delaware? Just wait over there for The me. one from here to Dallas. Oh, wow. Okay, can I talk to I have two connections, yeah. Yeah, 6F, honey. 6F. This lady still didn't screen 6F. Nou tande? Nou tande? Tèlman m book tikè m. Mr. Lester, thank you. On flight ki plen. Hi, how are you? A very pleasant morning. Good. Yes, she is, and she's very nice too, and polite. Thank you, ma'am. She is. You all three are. Thank you. Some people are nasty as hell. Like this one there, I don't know if she don't have sex or something. Yeah, That's she's not like. necessary. That's not necessary. It is, because You have a right to say somebody's rude, but not the extra language that goes with it. That's disrespectful. Yeah, Nobody's disrespectful. she look at me. Screaming. Oh, what's wrong with people today? She look at me and just look at me like that and grab me. Why? 10A and B ladies. That's racist right there. You're both in the exit row. You both comfortable sitting there rolling in? Yes. Go ahead, Thank you very ladies. much. Thank you, baby. Have a good one. 10A and B, you're good. You're good. People need coffee this morning. You have to drink some coffee. Ou pa konnen- Everybody going crazy today. Ou pa konnen sa k pase la? Se on state ki gen pil rasis. Sa k fè m prale lòt bò, wi. Dènye kote, pito moun yo te pase pa California, wi. Yo pa renmen moun nwa. Yo pa vle wè moun nan. Gen lè pa fè bagay. Paske mwen eksite anpil, sa gen. Ebyen, she need exercise. Oh, come on. Yo gen, fi a gen lè konnen m t ap pè. Lè l di m sa. Good morning, sweetheart. How you doing? Good. I'm Very pleasant to be here. Flight. Working on getting you over to Dallas Fort Worth just as quickly as we can. We're right under scheduled departure, so the quicker y'all can take your seats. I realize they delayed boarding a little bit. So as quick as you can get in your seats, get the overhead bins closed and stowed. We'll have you underway. 2 hours and 33 minutes of flying time today. Cruising at 32,000 feet. Weather in Dallas quite nice, 72 degrees, scattered clouds, winds light and variable there. Flight attendants are there primarily for your safety, so please follow any and all instructions they may have throughout today's flight. That includes our face mask, face covering policies if you're 2 years of age or older. You are required to wear your face coverings at all times during today's flight. That includes during boarding and deplaning. And secondly, if you happen to have brought on any personal alcohol on board the aircraft, you are not allowed to do that during today's flight. So please wait That's the one they give us. We are not taking Appreciate your compliance with all of our rules and policies and procedures today. Once again, thank you very much for your attention. Have a pleasant flight and welcome on board. Si nan pa nan, s ap goumen avè yo. Mezanmi, gade on flight. Good morning, how are you? Good morning, I'm good, how are you? Very good, thank you. I'm trying to sit next to you. I welcome it. A sexy lady is sitting next to you. I'm very lucky. He said he's very lucky. I like that. Wi, ti moun, m rive nan avyon, wi. Nou tande l prale Dallas, Texas. Sa vle di m pa t fake, m pa t sou fo. Non, zòn kote gen pil moun koulè tèt chaje yo, ki yon ti jan yo pa renmen moun nwa, e sa k fè m konn m deplase. M pa deplase kite kay mwen. My seatbelt, they need to give me an extension because I'm too sexy. You don't need no extension. I do. You do? Mm-hmm. When I remove the body, I will not. No, you don't. No, you don't need no extension. What you talking about? Wait, sit, stand up. Let me get that. I'm not gonna push him. We have You're not gonna push him. We have a gentleman here. As we are. Perfect. Look, we can all get in here fine. Oh no, I really lose weight. You fit me? Why would you want to do that? I lose weight. I lose. She lose a lot of weight. I lose a lot of weight. And she don't need no extension, see? Oh my God. Bon, se nan bagay sa mwen m pèdi anpil pwa. M bliye, m sonje se lè m te size 24 la. Yo toujou ban m extra. Lè moun yo ap tchye tèt yo ak tout kote. I have a friend that watching me over 1,700 people. You see, they're watching me because I'm leaving, going to Rio, Texas, where the people are. Oh, where are you going? We're going to Rio. You know, the people under the bridge, the Haitian, I'm going to, you know, to the humanitarian help. Very good. So I have 1,800 people that are watching me on my live. That's fantastic. You're obviously very important. Yeah. I don't have any. Yeah? No, I don't have anyone. No? You know. No. Only you two right now. Wow. So even you two? You're going to Texas, that's all. That's it. Wow. That's it. No, no connection flight. No. Oh, ok. Wè, menm jan, menm lè l ap pale, ou gentan santi. Hi, y'all. Emergency door exit here. Yeah. Yes. Everyone. Well Incorporated, Paul Devon. Trust me. Timoun, avyon plen men li. Avyon full. N di mèsi a Let's Go Green 954 556 04 44 ou menm ki bezwen fè roof, window and back, rele Let's Go Green. Rele l. Pa gen travay ki twò piti. Si w wè m ka la, mesye sa. Bon m di ekip sa, konpayi sa. Pou m pa pèsonèl, pou m pa pèsonifye l, pou m pa pran l pou yon sèl moun, paske se yon ekip. Mèsi. Se yo menm ki patwone show sa, se li ki patwone vwayaj sa. M nan wout pou Dallas, m ap rive a 2 zè daprèmidi. Lè m rive ankò, m ap monte live paske se avè nou m ap travay, m ap fè djòb ke m renmen fè plis la. Djòb imanitè. Ki bò m prale la? M prale Dallas, Texas pou m antre Rio. Pou m al jwenn moun yo nan camp lan, Camp de Rio. Si m ka, m pa konnen, m pa konnen si y ap voye m, si m nan anba pon an, m pa konnen si se yon lanmè, ki jan l ye. I'm not gonna lie. I don't know what's going on. M ap salye prèske 1900 moun anba live la. So, e lè m rive, m pral ede. Mache anfòm gras a Dye. E Let's Go Green ban m bagay pou prè de 1900 dola. M mete nan machin m fè kado. Pat, kotèks, anpil bagay. Gade, youn di lòt, nenpòt travay, nenpòt sa w bezwen fè lakay ou, pa gen de moun ke Let's Go Green, 954 556 04 44. Rele l pou nenpòt sa w bezwen fè, paske se yon mesye ki trè, se yon ekip, yon konpayi ki trè imen, ki renmen ede e ki konn sa k rele moun ki nan bezwen, ki nan grangou, ki nan pwoblèm. Moun ki nan pwoblèm, ki nan bezwen. Let's Go Green pa gen fo. Let's Go Green se li li ye. Let's Go Green. Let's Go Green, yes. Anben, e li menm. E li menm ki myèl lan ansanm ak. God bless you. Mèsi. Se yon bagay ke m renmen fè sa m pral fè a. Wi. M t ap gentan rive Jeremi lontan. Ok, m gen. Si pa t gen kidnapin. Wi. M te gentan fè 22 jou, yon mwa anba dèyè a lontan. Wi. Rive m rive Jeremi, dayè se yon boudo m ye. M se yon boudonèt. M t ap jwenn èd. M t ap rive Jeremi. M t ap ale de Grandans, m t ap al andeyò. M pè pou yo pa kidnape m. Se sa k fè m pa ale, m oblije voye yo pa Ti Joe pou bay. E m ap rive a 9 è di swa, m ap rive Dallas a 2 zè. Ou konnen fò m al pran rent a car, fò m al pran otèl. Yo ba, ki vle di mwen gen bagay pou fè. Men se pou m ap jere w. M ap jere nou, m ap fè nou wè tout kote m ye, tout sa k ap fèt. M al bay moun pote pat savon, first aid, epi lè fini tou, si se moun ki prale yo tou. Si gen moun ki prale, sa m ap fè?